Bonjour à toutes et à tous, moi j'espère que vous allez bien. Alors, pwovèb semèn nan m pote pou nou, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Se pwovèb semèn nan nou pote pou ou, yon sèl dwèt. Alò, yon sèl dwèt pa manje kalalou, se yon pwovèb kreyòl ayisyen, yon lapawoli grandèt, yon pawòl ki pa rete ak tout pawòl. Sa vle di, lavi kominote, lavi kominote a gen plis enpòtans pase lavi endividyèl, vi pèsonèl chak grenn moun. E nan pwovèb sa a, se yon lapawoli ki konn bay, konn lakòz anpil, anpil bouch kouri, anpil enkonpreyansyon ant bosal ak kreyòl yo. E lè n pale de bosal ak kreyòl, nou vle pale de, pou n repete sa sosyològ Jean Casimir toujou ap di, ebyen, toujou genyen yon batay ant bosal ak kreyòl. E egalman, nou di se pou sa, si oksidan, si panse loksidan kwè ke je pense donc j'existe, ebyen, dans la culture haïtienne, dans notre culture, nous disons de préférence, nous sommes, donc j'existe. Se pou fè apèl a yon sistèm kolektif kote se yon sèl dwèt pa manje kalalou, se men, se men pou n mete ansanm pou n ka rive manje kalalou. Se tout dwèt yo k ap manje kalalou a. Yon grenn moun p ap ka rive pou kont li. Yon moun pa kapab, m te kab di, yon moun pa fonksyone pou kont li si ni chita pou l wè sèl enterè endividyèl ak pèsonèl li. Tankou jan sa fèt nan sistèm ekonomik kapitalis lan. Se yon grenn moun, zafè kolektivite a. E se nan sans sa, nan pouse sistèm kapitalis lan, pifò entèlektyèl ayisyen toujou ap repete yon seri betiz ke lakilti ayisyèn pa pèmèt peyi a modènize. Kòmkwa ke kilti ayisyèn nan ta kont modènite, si m ka site sosyològ Fritz Dorvillier ki toujou ap repete gen ansanm de faktè ki pa pèmèt ke peyi a devlope, ke Ayiti antre nan modènite. Ebyen, selon yon sèl dwèt pa manje kalalou, selon lapawòl grandèt yo, sa se pawòl kreyòl ki pa konprann anyen nan anyen. Nou, se pa di nou pa di ke nou pa vle pwogrè. Wi, nou vle pwogrè. Men, se pwogrè fanmi lan, se pwogrè lafanmi, pwogrè gwoup la, les différents groupes, se pwogrè tout klas sosyal yo, se pwogrè kominote a. Si se pa sa, si n pa eseye devlope lafanmi, gwoup la, kominote a, ebyen, ap gen sanksyon sosyal ki prevwa, paske grandèt toujou di, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Kenbe sa pou semèn nan, paske se pwovèb semèn nan, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Bon lundi à toutes et à tous. Bòn semèn, amwalaye. N ap kwaze lendi. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.